Jèn ti doktè sa, li ta chita nan klinik li. L ap fè afè, li vin chita, li vin, sa w vin fè la menm? Li vin kontwole tansyon nou. Non, mwen nan lame, mwen. Konbyen tan w te fè w t al etidye sa w t al etidye a? 3 zan? E pa 5 an la medsin? Fè 3 zan. E, a e 3 zan bò katedral la, e. A e 3 zan bò katedral, wi. Misye aprann medsin epi tou e la li. E, Banameyen. Epi sou nou, epi sou nou. Nou va chip sou nou tout an festival. Men Dodo, Dodo a vòlò. Non, nou pa vòlè. Poze do. Nou pa di vòlè. M prèske pa nan baz avè nou. M prèske pa nan baz avè nou. Nou sikonsi, nou tripotay. Nou pa tripotay. Nou pa ka menm parèt lè yo. Si m te tripotay, nou t ap di w konsa blag a vin asò la. Wi, e paske l pa tripotay ki fè l pa janm di sa. Wi, pa jiska prezan li pa janm di sa. Manti monchè. Manti. M pral kot Blakaben. Blakaben a sè m nan. Wi. Blakaben ap detripe sè w la. Si w te nan baz avè l, ou t ap wè lè Blakaben ap pase avè l la. Epi m pa janm al manje kay Blakaben, li pa janm ban m yon goud. Kè. Pa vle. E la l di a. Non, m pral kote l. M pral kote l e m ap tiye w. Pa sa. Ou vle. Se li, misye al mete m nan cho non mesye. Fè Blakaben. Kote m pral la? Kote m pral la? Sa gen Dodo pale avè m non frè m. M tande ou k ap plip plip sè m nan. Dodo m poko non papa m renmen sè w la menm. Manti ou poko renmen sè m nan epi ou pa janm bagay mwen. Ki bagay Dodo ki bagay? Dènyèman y ap fè manje lakay ou a m pase ou pa menm rele m fè m pa t konnen baz m pa t konnen m pa t konnen men m byen anvi wè sè w la la menm. Antoulèka ou mèt kòmanse jere m pral rele l pou ou. Ah Dodo monchè. Ou konnen m pa ka nan bagay. Wi wi. M byen renmen w pou frè m ou pa jwenn nou sanble. Frè m e la, e la. Li gwo pou m poto nou. Poto. Tout pou ou. Ale, al enjoy monchè. Hein? Al enjoy monchè, ou mèt ale. Kote w fè la menm? Nou pa, oh, e pa yon bò w fè. Ah, m ta pral achte avan. Ok frè m cheri, m ap tann ou la. Pa ban m poto non papa. Non. Mezanmi m ka fè w fo sipriz. Ah lage men lage menm nan lage m map mache lage m. An mwen ale non sou sove. M pap sove lage menm. M panse Dodo tap banm poto. M pa ka mennen w move kote e sè m ou ye ou pa konnen m renmen w anpil e pa lavi m ye. M pa ka nan fek avè w ou jere m byen. E blag avèk ki sipriz lan. Wap bay mwen. M pa konnen non m pa konn sa w di nan non. Doulè ka mennen kal deja kòmsi bagay deja. Mèsi Dodo mèt ale n ap pale aprè. Al pi bon. Ale kite m fon ti pale avèk M pap deplase kite l non. Ou pap deplase kòman sa. Tou pale, tou pale pou m ka al avè l dayè kote m sot pran nan fò m al depoze l paske l te wè m soti avè l. Ah Dodo monchè e pa tout bagay ou ka tande. Manman m wè m soti avè l, m pral avè l wi. Non ou mèt kite l, ou mèt kite l. Wi pale. Bonswa. Bonswa. Cheri, wè m tèlman renmen danti w. Poukisa w renmen danti m konsa? Cheri, danti w fè m anvi marye avè w. Vrèman? Wi, m anvi marye. Cheri, fè m timid non. Poukisa w timid la? Pa bezwen timid. Fon ti souri cheri, fon ti souri mwen. Ala sa m t ap chèche a. Ala chou, ala chou. M ap ba w bag la wi cheri. Rèv mwen resi reyalize. Depi m piti m di konsa a fanm m ap marye a fòk dan l jòn.